Pil kòb mwen yo te konn ap pran bay fanm an, m gentan fè kanè avè l. M ap di w, nou menm fanm, kò nou fere konsa. Sa vle di, nou fè tout tan sa ansanm, ou malad, ou gen sida, ou pa janm di m yon bagay konsa. Poukisa nou konsa nou fanm? Nou menm jèn gason, poukisa nou konsa? Poukisa n chita ap manje lajan fanm, nou pa konn kote l fè l ak kote l pa fè l? Kòman nou fè visye konsa nou menm jèn gason? Franchman, m regrèt m pa t panse si w te move moun konsa. Sa k sou yo, kiyès k achte yo? M pa t panse si w te move moun konsa. Ou gen kè ou. Ou menm ou bon moun, ou ka pran kòb mwen, ou pa konn kijan m fè l ak kijan m pa fè l, pou w ap okipe lòt fanm. Pa vre? Ou bon moun ou menm. Pa vre? Ou ka fè lòt kòb ankò, men ou pa ka fè lòt sante. E vre? Enben si w wè sa, ou konn sa w ap fè? Achte sèkèy. Fè fanm nan achte sèkèy li tou. Sa vle di mwen menm, lajan m nan nou manje a mwen menm. Sa vle di mwen menm, se egare m ye? Sa vle di, jan m mete w fre la, lè w bezwen al ka fanm, w al ka fanm. Antoulèka, ou konn sa m te bezwen di w, se sa m te bezwen di w. Lè m te wè nou te, kisa? M pa konn sa n te genyen. Paske jodi m vle di nou, nou mèt achte sèkèy nou met la. Avantaj genyen mwen, mwen gen lajan, m ka pran tretman. Nou menm se e mwen k te konn ap ba ou. Kounya la, achte a kòb mwen ou m te konn ba ou, te pou te konn okipe fanm nan, achte sèkèy pou avè l antre nan menm sèkèy. Odasye. Gad kote m t ap gen sida mesye. Nan men Landy m ta pral pran sida. Sa k sove m, e Mito m vin kwaze avè l. Epi jou m kwaze Mito a, e jou a m te di ke fò m di Landy m renmen l. E Landy t ap renmen avè m. Vle pa vle l t ap ban m sida. Antouka, zanj sa m gen sou mwen an, l alèz avè m wi. L alèz avè m. Si e priye m konn priye l je fèmen, kounya mwen met jenou pou m priye l, li ede m. La m ta vin gen sida la. Ay. Hey! Josie! Mwen pa wè w ap deplwaye sou mwen, sa k pase? Oh! M ta fè de pa deplwaye a. Kòman sa? Anyen, anyen, anyen. Kòman w ye? Mwen anfòm, e ou? M anfòm. Pou kisa? M anfòm. Ou anfòm? Wi. Jòzi, wi k ap pale avè w la. Kòman sa mwen se Jòzi? M jis di w m anfòm, bon m anfòm. Nèg la bon m pran nouvèl yo monchè w di m ou anfòm. Ki nouvèl ye la? Di m yon lòt bagay. Ki nouvèl ye la? E pa m tande, e pa m tande, humm. Tèt chaje. Hein. Ou pa bay Mito sida? E Mito pran sida nan visye l. Nan visye. Wi. Kounya la m manke pran nan sida sa tou. Sa w fè la devan lari a ou chita konsa w ap mande? M ap mande nou, men w konnen sitiyasyon lavi a ki koz. E ki sitiyasyon w konnen? Ah, ou konnen bagay yo deja. Enben, ou menm ki koz. Imajine w, w al a yon moun ou pa menm konnen tout e de tout li. Depi se gason w ye, ou gon fi ki ou te fenk kwaze l ou di m ou renmen moun nan pou met nan kay ou. Ou sipoze mennen l lopital pou fè yon tès ansanm avèk li pou konnen si moun nan pa enfekte. Sinon ou te sipoze pwoteje tèt ou. Kounye a la gade, men ou pap travay, m pap travay. E nou toule de gen maladi a. Kijan nou pral fè pou nou pran swen tèt nou? Sa w di a se reyalite a. Kòman sa? Oh bon m te renmen w. Bon m byen renmen w tou mwen menm. Kisa? Avantaj m genyen m gen kòb. Fon ti avanse pi dèyè a mo sa w di a. Oh avantaj m genyen m gen kòb. Ou bezwen ban m sida tou menm jan w bay Mito l la? Bon jiskaprezan si w pa bezwen kòb ou pap genyen l men depi w bezwen kòb wap genyen l. M toujou di sa, depi m pa gen kòb e pou m mouri. Si e pou kòb ou a m pa bezwen sida tou. Ebyen ok. E wi sa w tap di m? Ya. Ou vann nan yon lari ou bezwen. Ay! Kounya yon bèl moun tanke w, ou ta ou gen sida nan wout la. Lajan. A di nan lajan k ba w sida? Non, pa lajan k ban m sida, men m ka achte nenpòt moun mwen vle a lajan m genyen an. E li gen sida l pa gen lajan. Al lekòl la. An, se sa l panse? An, enben oke, pa gen pwoblèm. Jou va jou vin. M ap ret a sida m nan. Apre lè mal la rive, ou wè se mal ki rive. Ou pa panse si gen kèk negatif k ap vini. Epitou, bagay sida sa a, m pa fin kwè a li. Sa fè w pa kwè? Rezon ki fè mwen pa kwè, m sispèk se paske Landy vini li jwenn mwen ap ba w kòb la. Ou konnen pa gen yon fi k ap koute yon bagay konsa, li avè yon nèg, li pran swen l ap bay kòb, li vin jwenn li avè yon lòt fi pou li pa chache yon pawòl pou l bay. Paske mwen gen anpil tan avè Landy. Si l te gen sida, mwen t ap gentan konnen. Wi, enben pou n konfime la, nou gen pou n t al lopital sèlman. E penpòt, kit ou te gen l ou pa, m poko wè rezon pou w swa nou ansanm avè l. Paske se pa lajan m t ap bay yo ki te enterese m nan ka yo. Se vre m te nan nesesite paske m pa t ap travay, m te oblije aksepte, men m renmen w vrèman. Ti ka ban mwen mwen tou. M pa wè, menm lanmò pa ka separe mwen menm avè w. E si ke pou nou ta mouri, fòde nou ta mouri menm jou, menm lè. Ebyen, n ap met fòs nou ansanm, se pa le moman pou n ap kagou, pou n tris. Men sa n ap fè, fò n al lopital pou nou ka konfime a sa. Epitou si se vre, Bondye ap montre nou kòman pou nou fè pou nou gen kòb pou nou al lopital pi vit. Wi, bon ti frèt, wi. E pa gen pwoblèm cheri. Ann ale. Dakò. Ann nou tounen menm kote a. Hey, ou pa wè kote w ap pase? Gad figi fanm nan nan vini. Ou te ka wè ou vini, e sa fè w frape m nan? Gade ta grimas la non vini pase frape m. Epi l ap vin di konsa, oh, ki pwoblèm e? Enben, fò gen pwoblèm nan bouda w menm wi. Sa k genyen? M te ka gen pwoblèm nan tou wi. M te ka ki gen pwoblèm li ye. M fè respè m pa ka gen pwoblèm. A w ap gade m. Ou gen pwoblèm vre wi. Kalite sida sa k ap depafini w la w gen pwoblèm vre. Ah ou menm ki bay mitho sida? Sa k genyen? Ou gon pwoblèm nan sa? Ou konn sa?